Hello guys, sa k ap fèt? Jodi a, mwen retounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Pou m esplike nou kèk erè si w ap kondwi isi, ou pa janm bat pou fè. Ok, ann kòmanse. Ou wè lè w ap kondwi isit Etazini, si nòmalman ou ta remake gen yon machin polis swa ki devan w lan. Si nan espas yo ba ou w ap kondwi a, yon egzanp yo ta ba ou pou fè 40 kilomèt a lè, epi nan moman ou gade ou wè gon machin polis, ou t ap fè yon speed, piga w janm bat pou double l ansanm avèk yon speed ki anviwon 70, 80 yo. Sa vle di gen yon seri de wout yo bay, yo gen dwa ba ou 40. Epi nòmalman kòm wout la bon, machin w ap kouri a li bon, ou santi ou te ka fè plis, men si ou gade ou wè yon machin polis devan w lan, donk ou kapab double l wi, men ou pa gen dwa double l avèk yon vitès ki depase ki plis ke 10 ke kantite limit speed yo bay la. Èske n konprann sa m di a? Donk, si nòmalman ou ta double machin polis la avèk yon limit speed ki 15 a 20 an plis de limit sa yo bay la, otomatikman ou fè sa, machin polis la li menm l ap kanpe w. Donk, li sipoze kanpe w, l ap mande w kisa k pase, kisa w genyen, lè w prese konsa. Èske w konprann? Donk, lè sa a tou, si w gen bagay ki pa t kòrèk nan machin ou an, y ap tou pwofite ba w tikè pou tout. Donk, nòmalman, ti konsèy sa yo vrèman, vrèman enpòtan. Se yon seri de ti bagay de baz ou sipoze konnen si w ap kondwi isit Etazini. Men si nou, ou pa aplike ti konsèy sa yo ki trè senp lan, w ap viktim anpil, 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 anpil.